An anglè, kòman w ka di kribich, pwason, krab, woma? Nou tout konn oma, nou konn al manje l nan restoran. Konsa tou, gen nan nou ki te an pwovens tou ki konn oma, nou konn al kenbe yo nan rivyè. Donk, an nou pati, ann al gade kòman w kapab di yo an anglè, guys. Ann kòmanse avèk kribich. Avan menm nou kòmanse, si w potko fè sa, abòne a paj la, like videyo a epi pataje l avèk lòt zanmi w, fanmi w k ap aprann pale anglè. Ann kòmanse, guys. Pou di kribich an anglè, w ap di. Shrimp. Shrimp. Nou p ap kanpe non, an nou gade byen rapid kòman w kapab di pwason an anglè. Fish. Fish. E krab, kòman w kapab di krab an anglè? Pa bliye abòne a paj la, like videyo a. Pou di krab an anglè, w ap di. Crab. Crab. Nou rive nan dènye mo a ki se te woma. Anpil moun di omar lè n ap fè zuzu, ok, it's ok. Nou kapab di l jan nou vle. Woma, omar, tout se menm. Pou di omar an anglè, w ap di. Lobster. Lobster. On ti kesyon guys, kiyès nan tout sa yo nou sot site la ou pi renmen manje? Mete l nan kòmantè a.